hola mes amours, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Clony. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou. Kòman nou ye zanmi m yo? Mwen salye nou nan non Jezi. Kòman nou pase jou yo? Kòman nou ye? Mwen salye ou menm ki toujou di m, jodi a ou pa kite ti videyo non Clony, sa k pase? Mwen pa ka lage ti videyo yo chak jou zanmi m yo. Mwen ka lage yo yon videyo chak semèn. Poukisa? M al travay, e moman yo vrèman kwense pou mwen. Nou konnen m gen bebe, fatig menm prèske vle fini avè m. Nou konnen, tout bagay nan lavi s on efò pou fè, s on emergency ou oblije fè, paske nou konnen fòk ou travay pou manje, lavi a di, bagay yo pa fasil, si w ret chita, bagay yo ap pi mal. Byen ke w kapab fè yon gran aktivite, men depi Bondye ba w opòtinite pou fè menm yon dola chak jou, ou sipoze gade sa gran. Se sa k fè m pa ka lage 2 videyo nan yon semèn, mwen ka lage yon videyo. Se vre mwen konnen gen anpil moun ki pa apresye ti pawòl yo, ki inyore yo. Men se konsa tou gen anpil zanmi m yo fè anpil efè nan yo. W ap gade gen moun ki toujou la pou ankouraje m, ki toujou di m ti konsèy ou yo rive sou mwen, ti videyo yo rive sou mwen, yo fè efè nan lavi m. Anpil fwa timoun, ou konn wè m fè yon ti videyo, ou konn panse s on istwa m envante, dèfwa se de tèt mwen menm m ap pale. Paske mwen travèse anpil moman difisil nan vi m, mwen gen anpil bagay dwòl ki pase nan vi m. Sa ka rive m ka pa detaye tout detay pou m di men sa k pase, men sa k pase. Men gen anpil ti videyo yo se sou mwen menm mwen pale, se sou tèt mwen mwen pale. Paske, mwen wè lè m twouve m nan moman sa yo, ki efè yo fè sou mwen. Epi mwen jis pataje l, ou menm ki gen yon pwoblèm k ap domine w, ou menm ki gen yon bagay k ap trakase w, ou ka jwenn grenn mo pa w la, epi w pran kouraj. Ou konn rete lavi a tèlman pa fasil pou ou, ou menm panse fè tèt ou mal, ou menm panse pou w ta tiye tèt ou. Lè w rive nan moman difisil sa yo, pran kouraj, tande ti videyo m yo, yo gen anpil mo de ankourajman nan yo. W ap gade tout sa w ap fè, w ap toujou jwenn moun ki renmen w, w ap toujou jwenn moun ki pa renmen w. Lè m ap gade m gen kèk ti zanmi m, yo tèlman ankouraje m, anfen. Ou konn wè m lage ti videyo a, premye moun ki gentan gade l, se yo menm. Ou konn wè m lage yon ti videyo, l ka gen 2, 3 jou, ou ka wè yon 10 grenn moun, yon 15, 20 grenn moun gade l. Men mwen satisfè paske e pa tout bagay w ap fè pou jwenn anpil moun ki renmen l. E se konsa tou w ap jwenn anpil moun ki sa w fè a se yon sipò li ye pou yo, se kòmsi se te yon kòb ou te ba yo. Paske gen yon pawòl yon moun konn di w, li vo plis ke milyon, li vo ke moun nan te ba w anpil lajan, li vo ke moun nan te ba w yon pakèt lòt bagay. Paske pawòl yo gen efè nan yo. Wi, yo gen efè nan yo. Mwen swete w toujou gade ti videyo yo, toujou pataje yo a yon lòt moun pou Bondye fè chemen l, e kèlkanswa sa w pwoblèm ou te ka genyen an, pran kouraj. Ou konn wè w twouve w nan yon sitiyasyon, ou panse se ou menm sèl ki nan sitiyasyon sa. Ou menm konn di, genlè Bondye bliye m. Poutan, gen yon lòt ki nan yon sitiyasyon ki pi di ke sa w ladann nan. Gen yon lòt ki nan yon sitiyasyon ki pi difisil ke soufrans ou menm w ap andire, ki fè w dekouraje, ki fè w santi w gen pwoblèm, ki fè w santi w abandone a. Gen yon lòt pwoblèm pa l la, devan pa w la, s on ti jwèt pa w la ye. Sa vle di timoun, lavi pa fasil. Lavi pa fasil, sitou pou nou menm, Ayisyen parèy mwen yo. Pa gen kote nou rive lavi fasil pou nou. Ou ka wè gen ki gen kèk ti mwayen pou viv, men kòmsi pou di w lavi a fasil, tout bagay oke, pa vre. Moun nan ka jis ap bay tèt li kouraj, li ka jis ap enjoy li yon fason, jis pou moun pa konprann li. Men lavi a pa fasil vre, bagay yo vrèman difisil. E, sitou, eta jan peyi nou ap evolye, fè kèlkanswa kote nou rive, si se pa Bondye k kanpe pou nou, nou pa gen respè vre. Yo pa ban nou respè vre, nou pa gen valè vre. Paske lè y ap tande nouvèl, lè y ap gade sa k ap pase, yo wè kòmsi nasyon nou an pa yon nasyon ki respekte vre. Tout moun konprann pou yo rive sou nou jan yo vle. Mwen ta swete, lè m ap gade yon sèvitè ki konn chante, ki chante anpil bèl mizik, anpil mo de ankourajman, ki toujou preche de konsyans, ki toujou pale pou nou met tèt nou ansanm, pou nou wè eta peyi nou, pou nou wè jan bagay yo ap dewoule. Lè n ap gade pou nou wè gwoup gang yo chwazi kidnape pastè a. S on bagay ki tris anpil, s on bagay ki fè lemond antye mal, paske tout moun tande mizik frè a, tout moun tande jan li menm li toujou ap fè yon travay estrawòdinè. Sa vle di, moun sa yo pa gen konsyans, yo pa konnen kisa pou yo fè ankò. Mwen pa konn relasyon l ak Bondye, mwen pa konn anyen de li menm, men m santi sa vrèman touche m. M santi sa vrèman touche m antanke moun nan kòmanse rive nan laj, li s on pèsonaj, yo mete men sou li, kenbe l, ap mande yon pakèt kòb. Byenke n ap fin pran kòb la, men reflechi enpe frè m yo, nou se frè m, nou se fanmi m, nou tout Ayisyen s on sèl nou ye. Reflechi enpe, gen de bagay n ap fè, nou konnen lavi a di. Nou konnen nou pa gen lòt opsyon, pa gen travay nan peyi nou, pa gen anyen se vre, bagay yo vrèman difisil nan peyi nou. Men aji yon lòt fason non frè m yo, aji yon lòt fason, kreye yon lòt bagay pou nou fè, kreye yon lòt mwayen pou nou viv. E menm lè chante a di chak moun gon jan yo danse. Men gen de madichon ou rale sou ou. Gen de bagay ou rantre tèt ou ladan l. Menm si w ta va mouri, timoun jenerasyon k ap vini yo, pitit pitit ou, menm lè yo pa te konnen sa w te fè a, se yo k ap peye l. Se yo k ap peye l. Ou pral kite yo nan soufrans. Ou pral kite yo nan tristès. Byenke w ka gen yon kè sa pa regade w. Men se yon chatiman w ap rale sou ou. E mwen santi sa vrèman fè m tris anpil. Ke Bondye touche kè nou paske se moun nou ye tou. Nou gen fanmi, nou gen papa, nou gen frè, nou gen sè. Ke Bondye touche kè nou pou nou aji yon lòt fason, pou nou pran yon lòt desizyon. Non sèlman pou frè a, chak fwa nou gen de malere ki twouve yo anba men nou, ki soufri, ki pa gen pèsòn. Bagay yo vrèman pa fasil. E m ta swete nou reflechi yon lòt jan zanmi m yo. Reflechi yon lòt jan, nou se zanmi m. Paske nou tout se Ayisyen. Tout sa k ap pase l konsène nou tout. Nou gen kè tou. Paske lè yon bagay rive yon fanmi nou, lè yon bagay rive yon moun nou, li touche nou tou. Sa fè nou mal. Se menm jan lè nou kidnape yon moun, lè nou fè yon moun yon bagay ki mal. Fanmi l soufri tou. Se konsa mwen ka konprann bagay yo pa fasil, lavi a di, men chèche yon lòt bagay pou nou fè. Jere tèt nou yon lòt fason. Bondye ap pran plezi nan nou. Mezanmi, lè m ap gade bagay yo tèlman fini, peyi a tèlman fini, pou w ap gade yon frè, li sou rezo sosyo, li kanpe sou nan legliz, kote ke l di w men yon pakèt feyè nan men l, li gen non moun ladan l ke l ki dwe 10 dola chak dimanch pou vin peye. Kounye a mezanmi, tèlman lavi a pa fasil, tèlman lavi a di, sa fè nou fè legliz Bondye yo tounen biznis, nou fè legliz Bondye yo tounen bank bòlèt. Bondye ap gade nou wi, Bondye ap gade nou. Lè m ap gade videyo a, m pataje l avèk yon kouzen m, kouzen m lan di bon, si m te Ayiti, mesye sa te vin frape pòt mwen mande m 10 dola sa, m t ap goumen avè l wi. Pou yon moun ou di w ap priye Bondye, se vre, m toujou tande granmoun yo di kote bourik la mare, se la l manje. Men w pa ka di m, frè entèl, non w nan lis, ou pa vin legliz, 10 dola w la vin depoze l. Li m ou dwe 10 jedi, 10 vandredi. Bondye sou ou tande frè m. Zye Bondye sou ou. Pa rale madichon met nan tèt ou. Pèsòn pa ka pase Bondye nan betiz. W ap pase tèt ou nan betiz. W ap pase vi w nan betiz. Men w pa ka pase Bondye nan betiz, frè m. Lè Jezi te antre nan tanp lan, li te wè gen anpil moun ki t ap vann, gen anpil moun ki t ap diskite bagay lajan. Li te kale yo, li te gaye machandiz yo. Paske li te di tanp lan pa yon mache, tanp lan pa yon biznis. Si w gen afè pa w w ap regle frè m, m p ap site non, regle afè pa w. Men pa met non Bondye nan gagòt ou, Bondye pa demere nan tenten sa yo. Non, Bondye m nan, Bondye vivan m nan pa demere nan bagay sa yo. Se vre, fò ou lè w al legliz ou sipoze fè ofrann. M sonje Jezi te antre nan tanp lan. Tout moun t ap fè menm jan w wè lè w pral legliz gen malere gen gran nèg lè gwo kòlèt yo pral fè ofrann. Yo leve yo gon jan yo leve yo gon jan yo mache pou yo depoze gwo ofrann ke yo genyen an. Ti malere a li menm dèfwa l konn gen 5 goud. Mwen m sonje lè m te konn al legliz m te konn mete yon goud. Lè 50 kòb te alamòd m te konn mete 50 kòb nan ofrann paske se li m te genyen. Ebyen gen yon pòv ki te mete 5 kòb. Jezi te pran 5 kòb la, li te di konsa, pòv sa mete plis ke tout moun ki mete ofrann. Anpil moun te etone, men l te di moun pòv sa mete plis pase tout moun ou wè k leve vin depoze la. Sa vle di, fè yon bagay selon kè nou, selon konsyans nou. Men tanpri, pa fè sèvi, pa fè legliz Bondye a tounen bòlèt. Se vre mwen menm, m konnen vi m. Bondye ka fè yon bagay pou mwen, mwen vle di l mèsi, mwen vle demontre l jan m kontan. M ka fè yon aksyon de gras, oubyen si m pa chwazi fè yon aksyon de gras, m ka fè yon anvlòp, m voye l nan yon asanble oubyen m pote l nan yon asanble kote m ap mache, oubyen li pa bezwen kote m ap mache. Men l pa yon obligasyon pou ap egzije moun di se men sa pou l fè, men sa pou l fè. Li pa bon. Ou pa ka ap egzije moun nan men konbyen pou l mete, men sa pou l mete, e si l pa genyen l? Sa vle di, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo fò nou aranje yo. Se tout bagay sa yo k ap fè nou pi mal, n ap rale madichon mete sou nou. Fò nou rete nan priye Bondye ak tout kè nou, ak tout konsyans nou. Pa fè bagay yo tounen biznis. Bondye ap beni nou. Bondye ap rekonpanse nou. Bondye ap mete nan men nou plis. Se te Clony, mwen salye nou ankò. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye ankouraje nou. Bòn joune avèk Jezi. Tchao! Se te yon plezi zanmi m yo.